pitye pou legliz, legliz pwotestant, kote m sòti a, gras pou legliz. Lè w byen gade, e nèg figi won an, magouyè figi won an, e li k bon an. E li k bon an. Si lòt eskòmòtè a te vle, e nan krèy la pou l tou foure tèt li wi li menm. Kòman sa? Ou pa gentan wè jan figi won an, ni madanm figi won an, ni madanm lòt la al pran, ou pa wè yo antann yo? Ou pa wè yo dakò? Yo dakò threesome nan? Enben kò l di sèvis l ap rann li. Ah! Bay moun tèt yo non monchè. Pa la moun ki gen pwoblèm kay nan zòn nan pou sa pastè a pa ede yo. Sa vle di ke se lòt sa, pèdan lòt, lè lòt magouyè ak pèdan nèt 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 nèt. Ou pa wè ni madanm figi won sa, figi won sa, ni madanm figi won sa, ni figi won sa, ni madanm li vòlè, ou pa wè tout antann yo antann. Sa vle di krèy la byen ap mache kòrèk. Se lòt la k deyò a, deyò deyò nèt la, ou pa wè menm madanm li an gentan pa vle pran sant li. E deyò, e misye k pèdan nèt wi, lòt eskòmantè a li k pèdan nèt nèt nèt. Kèlkeswa, kèlkeswa, kèlkeswa pastè k genyen nan sa m sot ap gade la, legliz la pèdi. Non sa mwen di w, mwen di w, yo ka tout bagay, sa m ap gade la, de sa yo, de eskòmantè sa yo, yo ka tout bagay, yo ka dilè dwòg, yo ka demachè, yo ka machann bòz, yo ka tout bagay sof pastè, sof pastè. Paske pa gon Ou pa wè yon aksan egi levanjil nan vizay 2 eskòmòtè sa yo ke w wè la. Sof ke lòt eskòmòtè a li menm, pou l pa ta vili tèt li nèt nèt nèt, pou l te pran mayi moulen kò l, l antre nan krèy la. L antre nan krèy. Ou wè krèy, ou wè moun sa yo gentan antann yo. Ou wè l ap rele cheri, ou wè sa l vòlò a, sa l fèk vòlò a, l ap rele l cheri devan vrè madanm li an san pwoblèm. Jiskaske ou wè lòt eskòmòtè ap fè jalouzi. Men nan kisa legliz tonbe? E gen yon bann lòt eskandal pa bò isit wi. Bout Amel ap envite moun nan seminè la li pral moutre medam yo kòman pou yo fè sèks wi. Oh bagay la gaye sou tout rezo sosyal nèt wi, li mete piblisite wi. Kòman pou yo fè sèks? Kòman pou yo byen fè sèks e tout moun ki bezwen aprann nan legliz la ki poko konn fè sèks jenn demwazèl vin aprann fè sèks. Edikasyon seksyèl pa di fè sèks. E nan, se mwen se m te kap fèl, m te kap fèl e menm vye fòmil mwen baw. Pa sonje tèm nan. Ou konnen m pa nan bay manti. Bout Amel pral fè yon seminè la pou moutre medam nan legliz yo kouman pou yo fè sèks. Ou di l ankò? Oh, gon legliz an Afrik. Bon misye, kòm misye t al Afrik, men bay Afrik nèt misye ap kopye. Gon legliz an Afrik, pastè a menm vini avèk fidèl la, ke poutèt moun yo poko ka ansent. Li fè yo fè sèks anndan legliz la, an plèn seremoni wi. E fwa sa si w wè yo pa ansent yo pap janm gen pitit ankò wi. Bout Amel kounya envite ti demwazèl yo vini pou yo pou l aprann yo fè sèks, kijan pou yo byen fè sèks. E mwen k mal konprann? Comment faire l'éducation sexuelle des enfants. Se sa tèm nan ye. Kiyès kap fè l? Pastè Armel. Ki gen epe Damoklès lajistis sou tèt li, sou vyolasyon timoun anndan legliz la. Gestionnaire. E pa li yo mete non? E pa? Ban m di w sa yo ekri. Reli l ankò m tande. Depi lè mwen pa konprann franse. Séminaire de formation. E pa janm twò ta pou aprann mèt la. Comment faire l'éducation sexuelle des enfants. Ok, intervenant Amel Lafleur, gestionnaire, talè non sitwayen, gestionnaire, écrivain, conseiller conjugal. 50 dola ameriken. 50 dola ameriken? Wi. Ki è nòmal. Ki è nòmal. Yo pa bezwen mache a sextoy? Y ap bay do. Yo pa bezwen mache avèk dokiman sextoy? Yo pa mete l, li pa ladan sa. Ok. Ok, dokiman e kolasyon. Dokiman nòmal? Ap bay, ok. Ki bò kote y ap fè l la menm? M pa wè ki bò non. Eben, y ap fè l nan yon chanm sekrèt. Bagay fèmen. Bagay sa ou pa ka fè yo nan limyè. Kòman sa? Oh. Se pa sa w panse y al pral fè, yo pral fè, zanmi. Kisa l konn abitye fè li menm? Non men, men pa sa yo pral fè. Wè, se edikasyon seksyèl timoun yo pral fè. Moun ou konn lajounen, nan nwit ou bezwen lanp pou klere je. Se pa sa. Sa w panse a, se pa sa. Bon, jiskaske l ta pwouve m lekontrè. Sa vle di ke lemonn fini. Lemonn fini. Sa vle di ke bout, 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 Gran Vensan, Gwo Jesnè, te gen dwa aprann moun tout lòt bagay, sof sa. Bon, wè, se sa l pral aprann moun. Se konsèy konjigal li ye. Nou fini! Nou fini! Si se la fin du monde, ann di la fin du monde. Podyab legliz pwotestant. Ann vanse non PRR. Donk sa n ap pale la e sa n ap gade la, se pa yon feyton, se byen yon reyalite. E reyalite sa, fò n rekonèt li, li pa reflete sitiyasyon jeneral legliz la, etan done ke nou konnen gen anpil pastè ki ap fè efò pou yo rete atache ak prensip fondatè legliz la, donk ki an depi de sa legliz la twouve li, ki rete de referans. Bay bout Amel la 50 dola ameriken? Li pa bay ki laj, apati de ki laj? Non, pa gen laj. Li pa gen laj?